Mwen te gen yon konferans de près o nivo nasyonal sou sitiyasyon pwojè Marigo ki bloke. E de la m t ap reponn yon jounalis, gon voice ki fè la une nan medya sosyo, rezo sosyo yo. E de la, m te pran le swen pou m ekspoze pwoblèm Marigo kòm m toujou fè l a tou lè nivo. San mwen pa endekse pèsonn moun. Men m te endekse yon antite moral ki rele Leta. Pandan m endekse Leta, gen moun ki santi yo mouye. A mon grand étonnement, yè swa, gen yon sitwayen pitit Sidès ki pote non prezidan de Lasanble Nasyonal, ki se senatè di Sidès, ki se chèf pati politik, ki al lonmen nonm li menm nan yon emisyon k rele Alo Senatè, epi pou l di des sottises autour de nonm. Regardez. Mwen menm, m pa gen tan pou m fè takotak avèk moun ki siyen kontra pou mennen Ayiti nan lanfè. Sa vle di mwen menm m pa t ap fè takotak avèk pèsonn. Men, kòm m te okipe, men m tande. Si sa m tande yo se verite, piske senatè a gen yon chans pou l demanti, pou l te di yon moun ki rele nan telefòn nan sou non l. Si sa m tande yo se verite, se senatè yo, ann di ke le sénateur du Sud-Est, li sabote imaj enstitisyon an k rele Sénat de la République la. Paske yon prezidan yon asanble nasyonal pa ka desann atè kote m te wè l desann. Poukisa? Pou plizyè rezon. La premyè rezon, senatè a li endekse m nan yon kesyon de bidjè ke m pa t vote. Men ekoute, senatè a aprann pale de bidjè nan lari, nan pati politik ak nan chanm depite avèk nan sena. Mwen menm, mwen aprann pale de bidjè nan Lekòl Nasyonal D'Administrasyon Finansyè, ENAF, ki se pi gwo lekòl prestijyez ki genyen ann Ayiti pou gouvèneman. Se la m aprann pale de bidjè. M aprann fè similasyon sou bidjè nan lekòl sa m ap pale nou an. Donk, se pa nan chanm depite a m al espante sou yon bidjè pou m pa konn kijan pou m fonksyone avèk yon bidjè. E lè fini, quel est le péché mortel que Deronette Déus komèt si m pa vote bidjè a pou m mande Fò Marigo gen pa l? Senatè a gen memwa kout. An 2010, se li menm ki te di Prezidan Martelly konsidere kòm yon elefan ki antre nan yon kay, alò nan yon mezon, nan yon chanm ki plen asyèt fayans. Si elefan an te antre nan kay lan, senatè a ranmase elefan l met sou do l, li pote l sòti, yon asyèt fayans pa t kraze. Jodi a e pa yon ti bidjè, e pa yon ti bidjè l bay non k rele bidjè kriminèl, ke m pa ta ka rantre ladann pou m di bay Marigo pa l. Men senatè a bliye, si Marigo sa l ap make a la kilòt lan, li fè pati di département du Sud-Est ke l gen onè pou l reprezante a. Li bliye sa. Li bliye si Marigo se youn nan sikonskripsyon elektoral ki eli l pou l al defann byen Marigo an. E si depite Marigo an fè defeksyon pa mank de konpetans, jan l soulinye l lan, e li menm, sa l itil? Poukisa li menm li pa t brave konpetans li pou l fè Marigo jwenn? Sa fò nou klè sou sa. Paske sa fè twò lontan y ap ban nou zannanna pou sizàn. E se de bagay ki klè nan depatman an, e fò n gen kouraj kòm jounalis pou n kesyone sa pou n kesyone, kote pou n kesyone l. Dezyèm kesyon, senatè, onorab senatè Joseph Lambert, prezidan de Lasanble Nasyonal, si l ka pran pawòl sou yon jenn gason ki rele Déus Deronette, li di, mwen fin depite paske m defann moun Marigo. M pa t janm konn si se te li ki te KEP. M panse eleksyon te fèt nan yon enstitisyon e ke yo eli moun ki eli. Men si l di m fin depite, se ke li menm li gen jan l ka fè avèk eleksyon. Si m pral nan eleksyon, m ap montre l se pèp ki bay pouvwa. E l ap aprann konnen se pèp ki bay pouvwa, piske li te sot kase dan l. Jiskaske l te rann li kont se pèp ki vin bay pouvwa, li vin renegosye avèk le pèp. Men se pa sa ki enterese m. Le conflit n'est pas si grand que ça. M pa ta dwe reponn. Men, gen yon bagay ki rele la dignité. Se li menm pou chak moun viv pou li. Senatè a soulinye, e m ap di sa pou pitit depatman yo tande l e konnen l, e pou moun Marigo pran nòt. Senatè a soulinye, M ap plenyen Paske m te fè pwomès m ap bay djòb nan kanpay. Déus Deronette, depite de la senkantyèm lejislati, pa t fè kanpay pou l bay moun ni diri, ni tòl, ni ofri djòb. M te fè kanpay otou de yon ajennda lejislatif ke laprès konnen l ki gen 4 pwopozisyon de lwa ladan. Kesyon idantite a, pou rezoud pwoblèm ak de nesans e lidantite a la nesans. Dezyèm nan, aksè o kredi pou lè jèn inivèsitè, pou pechè yo avèk plantè yo. Twazyèm nan ki gen la pwoteksyon sosyal ki pran pansyon pou tout moun ak asirans pou tout moun, avèk asistans pou fanm ki fè pitit ki pa gen papa, avèk jèn ki gen yon diplòm nan men men ki o chomaj. La pwoteksyon sosyal inivèsèl. E katriyèm nan, se ma pwopozisyon de lwa sur la fonksyon piblik tèritoryal ki di nou pa ka dakò ke yon moun ka antre nan yon meri, li fè 30 an ap travay epi pou l ale san l pa genyen pansyon. Nou pral enstitiye la fonksyon piblik tèritoryal. Se sa ki rele yon ajennda lejislatif ke senatè a ka konprann byen. Men Deus pa t pwomèt djòb. Si m te pwomèt djòb, m t ap jwenn kote pou m jwenn kontra pou m bay moun ki pa ka al nan enstitisyon men pou y ap touche kòb tou. Tande! Men, sa k plis enpòtan pou moun Marigo konnen an, Marigo ke senatè a ap make an, ki fè pati Sidès la. Se pou yo konnen, senatè a di, mwen pa ka delivre Marigo paske, 1, m pa t vote bidjè a. Paske 2, m pa gen zanmi nan gouvènman. M pa t janm konnen si bidjè an se pa t bidjè de la Repiblik li te ye. Se yè swa ke senatè Lambert fè nou konnen ke bidjè a se bidjè zanmitay li rele. Se pa bidjè kriminèl ankò li rele. Se bidjè zanmitay. Donk si w pa gen zanmi w nan gouvènman, ou pa ka fè anyen. Se pou moun Marigo pran nòt pou sa. Bon, mwen menm, m pa enterese se Deus ki pou fè. M bezwen pou moun ki dwe fè fè. Kòm se senatè a ki gen zanmi nan gouvènman, kòm se li menm ki konn kijan yo fè bidjè, senatè a gen pou devwa pou li debloke Marigo. Lè yo fin debloke, y a bat bravo pou li. Nan 30 an l lan, li resi pèmèt yon kote nan tout sikonskripsyon gen nan depatman Sidès yo, gen yon bagay. Paske nous autres qui sommes jeunes, jan w wè m jèn nan, paske premye enmi yo se paske m jèn, dezyèm enmi yo se paske m konnen. Ki konnen? M ka degaje m, yo di pami avèg, bòy yo wa. Lè m rive nan mitan moun ki konnen, m pa konn anyen, men nèg isit estime m konnen twòp, fò yo make. Se pou senatè an di jenès di Sidès e pi devan jenès Dayiti ki sa l fè a depatman Sidès. E jodi an, aprè tout echèk li akimile yo, li pa ka rive prezidan de Lasanble Nasyonal pou l ap kontinye fè nou pran wont pi rèd. Paske si yon peyi etranje tande ki jan yon prezidan de Lasanble Nasyonal t ap pale de yon eli ke li menm ankò yo ta dwe kolabore ansanm, l ap tounen yon wont piblik e y ap kalifye nou pi mal ke jan w wè Trump te sot kalifye peyi a. Medam, mesye, gen anpil moun ki di m ke se arè de mò m siyen lè m pale de sa yo. Non, se pa arè de mò. Fò yo konnen Sidès pa pou pèsonn moun. Sidès pa yon pwopriyete prive. Sidès se notre terre. E nou chak gen ti moso ladan l. E kòb nèg ap gagote nan anndan bidjè a, ke moun deyò te rele l bidjè kriminèl lan, mwen menm m rele l bidjè bidon, e m fè des conférences dans les universités et dans les cercles les plus prestigieux sou bidjè a pou m montre pa gen anyen l ap regle pou pèp. E jodi a, n ap kòmanse ban m rezon. Nou nan dezyèm trimès lan, egzèsis fiskal la. Kisa k fèt? Men wout Sentetyèn nan, e pa Sentetyèn, Kafou Difò a Jakmèl, gen kòb sou bidjè a ki te pou repare l. Kisa yo wè? Yo repare l? E chak kote nan sikonskripsyon yo gen yon bann ti pwojè bidon. Pa gen yon pwojè k egzekite. Kounye a, lòt kote k gen kòb sou ministè yo, se kòb ki antre nan bidjè an, ki pou dekese pa dè pouvwayè pou met kòb nan pòch yo pou regle kesyon enterè pèsonèl. Men, lenterè kolektif, ki se batay pèp lan, yo pa gen anyen pou yo jwenn ladann, e a dat, n ap ban m rezon ke bidjè sa a, li pa t fèt pou lepèp. Si se karavàn nan li finanse pou n konnen se pèp la ye, travèse Lanvanno n a wè kriye k genyen nan koupe abitasyon moun, kay kraze, jaden kraze, moute Marigo n a va wè. Epi n ap wè si te gen pèp ki te regle nan kesyon sa a. Mèsi.